Wi, sa k ap fèt menm nan la? Ou pa papa. W ap byen pase? Ah, monchè, pa gen byen pase, konnen sa yon ti distraksyon m ye, m ap distrè. W ap bwè lajan. Non, monchè, pa gen bwè lajan. Ou konnen pa gen travay, pa gen bwè lajan. Pa gen bwè lajan, men lajan kay la m chache la, frè m. Lajan kay, fò konnen yo bay tout moun 3 mwa pou ka peye kay, apre sa pa gen anyen ankò. M p ap deplase jodi a kite lajan kay la. Non, ou p ap ka jwenn li, sa se yon kòve, menm mwen menm m pa t ap janm mete sa nan tèt mwen di w ap vin dèyè ak lajan kay jodi a la. Pa gen bagay sa. Sa fè 6 mwa m wè w bout. 6 mwa m wè w bout, ou pa janm ban m yon goud. Non, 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 non. E mwen m p ap manje? Gen lè w bliye, ou bliye. Manje a, sa li, sa yo menm pou ki kontwole bagay sa. Men mwen menm, pou lajan kay, ou konnen, pa gen bagay konsa pou le moman kounye a la. Ki wè w wè mete m dòmi? E menm ras la w ye? Non, monchè, pa gen bagay la. Menm ras la w ye? Ras kisa? Menm ras la, yo mèt fè manifestasyon nan mouda w. Ki ras e manifestasyon pou fè pran lajan kay? Non, ou pa ka fè. Èske kay la m kraze sou ou oubyen de manifestasyon m fè nan mouda w? Non, ou pa ka fè, ou pa ka kraze kay sou mwen, ou pa ka fè manifestasyon nan mouda m pou lajan kay. Ki manifestasyon? Pou kisa? Wè dènye fwa m vin la m pa jwenn kòb, wè tounen m tounen la m pa jwenn kòb kay m, m ap mete w deyò. Mete deyò ki bò? Prezidan kisa? Non pa gen bagay sa non. Ras Jovenel. Ki bagay radòt, radòt mesye. Tann tann. Oh. Oh. Poko, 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 poko. Nou pap fin gad videyo a la epi pou n pa ankouraje m. Pou plis ankourajman silvouplè, peze bouton subscribe la. Peze ti klòch la. Ok, ti klòch sa la, men ni, men ni, depi w fin peze l la, ou pap rate pyès lòt videyo m ap pibliye. Ok, depi w fin fè sa yo la, kounya la ou ankouraje m travay plis pou ou. E pa bliye mwen renmen nou anpil.